Ban nou yon ti tease nan sa ki ap rive m, sa ki mwen enskri nan mannequinat. Hi guys, it's Lady ki tounen ankò avèk yon lòt videyo pou nou. So welcome back to my channel. Ou menm ki vini pou la premyè fwa, m ap envite w abòne avèk channel la pou w pa regrèt. Si w potko fè sa. So, avan m kòmanse, pa bliye abòne, like, pataje, kòmante pou m te ka pote plis bagay pou nou sou channel la pandan ke n ap kontinye avanse ansanm, paske se nou menm k ap ede m avanse. M p ap janm sispann fin di nou sa. So, jan nou wè l nan tit videyo a, se yon move nouvèl m pote pou nou, menm lè nou wè kè m kontan pou sa. E paske m gen anpil bagay ki chanje nan vi m, ke m te bezwen yon tan, bagay pou sa. So, li sou, m pote yon move nouvèl, men malgre sa kè m kontan, donk, menm lè li parèt dwòl, men se verite. So, m p ap pase pa mil chemen. Videyo ke m pote jodi a, se pou m anonse nou ke mwen oblije kanpe mini seri a ke m t ap lage a, ki se La Maison du Sein. So, m te gon yon dènye epizòd, m ap lage l. Epi, m te gen yon videyo m te travay kote n ap ri, ti bagay ki pase antre nou, kèk ti bèl moman n pase nan tounaj bagay, m ap lage l. Epi, n ap oblije kanpe avèk pwojè a. Poutèt kisa? Kowona, bon, anfèt, pito pa vle moun repete bagay sa. Maladi a, ke nou tout konnen ki ap ravaje mond lan, ap fè plis dega kounye a paske yo kòmanse bay anpil peyi aksè a vwayaje, anpil biznis ki te fèmen reouvè. Sa vle di ka yo te konn ap, ki te kòmanse ap desann, vin ap moute, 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 egzajere, sa vle di yo oblije refèmen peyi a ankò. E fèmen yo refèmen l nan sèt fwa se pou 45 jou. Gon anpil bagay ki pa fonksyone nan peyi a. Li, anpil moun ke m ta pral envite, ke m te gentan envite pou patisipe nan pwojè a, vin oblije pa kapab, youn pè lòt, ou pa ka moute machin piblik nenpòt ki jan, ou pè pou pa pran maladi, sitou se yon maladi ki ka touye a nenpòt ki moman. Bon, menm mwen menm ki dèyè feyton an, e pa tout moun, e pa tout lè m ap dakò pran risk pou m soti avèk moun, bagay ki pran kontak avèk lòt moun, tou sa. Sa vle di nou oblije fè pridans avèk maladi a. E menm lè yo ba w kèk ti aksè, tankou pran machin pou bagay, li t ap mye ke ou rete lakay ou, paske e pou byen w, ke ou al chèche maladi a, paske yo ba w ti libète, tankou soti bagay. So peyi a refèmen ankò, anpil, m pa ka chita ap fè seri a avèk 3 moun, 4 moun, oubyen 5 moun, pou n ap pede wè menm vizaj yo, epi jan m te ekri bagay yo, ide m te gen nan tèt mwen an, li p ap janm ka pase si e kantite moun sa m genyen. Donk, nou, sa vle di nou te oblije gen moun ki te dwe vini, pou te dwe enkane pèsonaj yo pou nou. Moun sa yo vin pa kapab akoz de maladi a, yo pa ka deplase, sa k gen fanmi yo k p ap janm dakò yo vini, sa k sou kont manman yo avèk papa yo ki p ap janm dakò yo soti al pran maladi kote ba yo. San konte lòt pwojè m te gentan genyen. So, kisa m ap fè kounya? M ap prepare avèk yon kamera, m ap pran yon kameramann pou m filme yon lòt pwojè ke toutotan l pa fini m poko ap lage l paske sitiyasyon peyi a oubyen sitiyasyon mond lan vin fè ke ou pa ka fin kwè ke ok si w fè yon 3 epizòd ou lage l w ap gentan fè 2 lòt ou lage bagay. Ou oblije gen tout ki prè, sinon pwojè a ka kanpe a nenpòt ki moman paske a nenpòt ki moman yo pran yon nouvo desizyon pou bay maladi an pou yo te ka stope l oubyen pou yo te ka diminye l. So, e nouvèl sa m te pote pou nou. M ap eskize m paske m te yon ti jan pa t aktif sou channel la e m kwè gen anpil moun ki te gentan konnen ke sa t ap rive paske nou wè jan mwen renmen lage videyo. Pou m lage feyton m konn ap pran 10 jou, 15 jou, se ke e pa tout lè m ka filme akoz epi jan bay, jan m te gentan mete nan tèt mwen pou bay yo pase akoz gen moun ki pa t ka vini oubyen gen moun ki pa t ka jwe pou nou san konte lòt moun ki malad. Sa vle di, m te oblije ap pede remanye istwa, remanye istwa, remanye istwa pou sa m te gen pou m bay yo pou m on ti jan repouse yo pou m fè yo vin nan fen. Men si m ap pede remanye l konsa, sa m te vle pote a, li p ap sa ankò. Donk m oblije stope sa. So m gen 2 lòt feuilleton m ap mete sou pye ke m gentan ekri kounya e sof kameramann avèk peyi a n ap tann pou debloke. N ap priye Bondye pou maladi an jwenn omwen fon bese oubyen jwenn yon fen paske bagay yo kòmanse di pou tout moun nan mond lan. Nou vin tankou moun ki nan prizon sof ke nou nan prizon a lè lib. Nou pa anndan yon selil. Ou konprann? Nou gen aksè a tele, a kouran e sof sa. Men jan n ap viv la konparativman avèk jan n te konn viv, se tankou e nan prizon nou ye. So, epi tou, m gen kèk bagay ki chanje nan vi m, m ap pale de sa avè nou nan kèk lòt videyo. M ap lage videyo challenge, story, menm vlog m p ap ka lage paske nou konnen vlog fò w al kote ki bèl. E ke kounye a ki kote w ka ale ki bèl. Epi menm lè yo ta ba w aksè pou w ale tou, ou pè maladi an, ou pa pral pote tèt ou ale konsa pou al ranmase maladi pou nenpòt bagay. So m ap kontinye lage challenge jan m te konn fè a, m ap vin pi aktif. Nou p ap nan jwenn videyo chak 10 jou, 15 jou ankò. So nou menm, sèvis nou ka rann mwen se ede m pataje videyo. Epi omwen gade yon 4 oubyen yon 5 minit ladan l, paske nou pa twò lwen avèk objektif YouTube la. Epi n ap priye Bondye pou tout bagay retounen nan nòmal yo trè trè pwochènman, menm lè trè pwochènman e kòmansman 2021 oubyen jiska jen 2021, paske jan nou wè bagay yo ap pati la ka gen ka pran nenpòt 1 an ankò, nou pa konnen, se Bondye k ap delivre nou anba pil maladi sa yo. So n ap tann. M ap ban nou yon ti tiz nan sa ki ap rive m yo, sa ki mwen eskina mankina. Donk m ap pale de sa avè nou nan yon lòt videyo. E n ap jwenn videyo sa nan 27, nan 26 oubyen 27 jiyè. M ap gentan travay li e m ap lage yon lòt 28 oubyen 29. Pou m ratrape pil tan ke m te fè chanèl la poze a, m swete n ap konprann vrè objektif yo, se ke moun pa ka soti, gen bèl videyo, gen kèk pwojè m te vle regle avèk kèk moun ki, m ta di, koni, ki te ka fè, ki t ap fè kolabo avè m. Tout bagay sa oblije stop pou yon ti moman. So, n ap tann pou n wè si tout bagay ka fèt menm avèk maladi an epi pou nou pote bagay pou nou. So, pa bliye, si w potko like depi kòmansman videyo a, si w rive jis la, se ke ou apresye sa k ap fèt la. Like pou nou silvouplè. Kite yon kòmantè pou di n kòman w ap jere maladi an, kòman, si w ap viv Ayiti, si w ap viv nan nenpòt lòt peyi, kòman bagay yo ye, pa envite, pa ezite enfòme lòt moun ki la yo, pou sa. Epi m swete m ap wè nou nan yon lòt videyo.